Ok. Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè w ap gade ti videyo a. Jodi a mwen vini avèk yon lòt ti videyo pou nou, m ap mande pou nou enjoy ti videyo a, paske videyo sa li gen anpil bèl pawòl ki ladan. Pou kòmanse, non pa mwen se Rosemary Odyssée, mwen se timoun Lestè, m ap viv Repiblik Dominikani, nan dezyèm vil li ki se Santiago. Jodi a, medam mwen, ahan. Videyo sa se yon maji mwen pote pou ou menm ki se fi ki toujou ap plenyen mari w pran pa gen tan pou ou, mari w se nan vwazin nan l wè, mari w se nan ti komè l wè, mari w se nan zanmi w nan l wè. Jodi a m pote ti kon ti maji sa pou nou. Pa gen sa ankò. Avèk maji sa, pa gen sa ankò. Avèk maji sa, nèg ou ap rele w chè mèt, chè mètrès. Ok, maji sa, se ou k ap kòmande l. W ap mare l, li p ap ka wè ni nan ti komè, ni nan gwo komè, ni nan gwo zanmi, ni nan ti zanmi w nan ankò. Paske nèg ou ap pa w. Premyèman, gason renmen fi ki renmen fè ekonomi. Mesye a pa gen pwoblèm pou ba l manje diri blan ak aran pou fè ekonomi. Ha, nou sezi! Nou panse se rale vini m t ap di? M pa nan poud rale vini mwen menm. Maji sa pa bon ankò. Poud rale vini se pou granmoun lontan yo, pou manman m ak papa m, men e pa pou nou menm ti jèn alèkile. Ok? Sa n ap fè, lè l vini ansanm avèk 1000 goud la ou 2000 goud la pou nou, n ap ba l manje 1000 pèso, ou 1000 goud. Lòt 1000 goud la, ou konn sa w fè? W ap mete 500 goud sere. Ou p ap kite l konnen non. Lòt 500 goud la, ou konn sa w fè? W ap desann anba lavil, oubyen nan mache, m pa konnen, jan, sa pral depann nan peyi ou rete a, kote ou rete a tou, nan zòn ou, kote ou rete a, ok? W ap antre nan mache a ak 500 goud la, menm si w pa ka achte nèf, w ap achte pèpè. Paske mesye a, li pa gen pou l wè nan pèpè, li pa gen pou l wè nan rad nèf, li pa gen pou l wè nan orijinal, men sof ke depi l vini, li wè madanm li, e sa k enterese l li menm. 500 goud la, w ap achte yon de twa ti bout pantalon pèpè ansanm avè l. W ap achte kèk ti soutyen ansanm avè l. Mwen pa konseye yon fi achte kilòt pèpè, m pa konseye w. Ou ka achte yon de grenn kilòt nèf. Demen si Dye vle ankò li vini l ba ou 2000 goud la ankò, sa ka rive l ka ba w 100 goud ou fè ekonomi avè l tou wi. E si w pa t jwenn menm? Si w pa t jwenn menm? Ok. E si w pa t jwenn menm? Si w pa t jwenn menm, ou pa t ap rete? Eben, si w pa t jwenn menm, ou t ap rete? Lè l ba w 100 goud la, ou ka fè ekonomi ansanm avèk li. Paske, mari w o mari m, l ap fè sakrifis pou l ban m manje, men li p ap fè sakrifis pou l mete rad sou ou. Ok? Li ba w 2000, li ba w 1000, li ba w 500, fè ekonomi 50 goud mete la pou lè l pa genyen. Lòt 50 goud la menm, achte rad mete sou ou ansanm avè l. Epi rès la ou ka bouyi ansanm avè l. Ou ka fè manje ansanm avè l. Paske gason renmen lè l pa ap travay jodi, epi demen si Dye vle w di, waw cheri, leve zorye a. Leve zorye a anba, leve matla a, epi w ap wè yon vwati monnen rasanble, di m konbyen l ye. Lè sa l ap kontan, l ap di, waw, m gon bon fanm nan men m. Dakò medam. Epi wè konsa, mari w ap pou ou nèt. Lè mari w sot nan travay. Epi gon lòt bagay ankò mwen manke m pa di. Sonje pou nou mwens nan grès n ap manje. Paske lè nou manje mwens grès la li pi bon pou nou. Konprann? Li pi bon pou nou, li pi bon pou sante nou, epi pou sitou pou vant nou tou. Paske menm si ke ou pa gen bèl fòm, menm si ou pa gen mouda, mouda w pa gwo, mouda w te kapab jan l ye a, men depi vant ou pa gwo, li p ap parèt. Nenpòt rad ap fè w byen. Nou tande? E sa pou nou fè. Evite manje pil grès. Evite manje pil manje. Fòk nou rele sou kò nou. Paske lamaji ki fèt avèk pwav ginen, rale rale mennen l vini, se mwen k kòmande a, sa pa egziste pou nou menm ti jèn jodi. Nou menm ti jèn jodi, lè mari nou ban nou 100 goud, nou sere 50 goud, nou pran 25 goud n achte bèl ti rad mete sou nou, lòt 25 goud la, nou fè manje ansanm avèk li. 50 goud sa e pou lè mari w pa genyen pou w ka ba l manje. Paske mari a pa gen pou l wè nan fè pil pil vyann sesi sela gaspiye, li pa gen pou l wè. Men sa ki nan tèt nèg la, se lè ke li pa gen 50 goud pou l ba ou, ou menm ou pa al fè yon jèn gason ba w 50 goud la, se pwoblèm nan sa nèg la genyen li menm. Ok. Medam, si t on diri blanch nou ka fè bay mari nou, pou nou fè ekonomi, se fè l. Paske nou wè jodi, nou pa konn demen, nou pa konn kòman demen ap vini. Sispann fè gran panpan, epi demen si Dye vle, menm lè nou malad, nou pa ka jwenn 50 goud pou mennen pou ale lopital avè nou. Ou pa bezwen travay pou fè ekonomi. Men nan 50 goud mari w ap vin ansanm avè l la, ou ka fè ekonomi ansanm avè l. Ou sere 10 goud yon kote, ou fè manje ak 40 goud la. Sa se maji pa m. Ou ansanm avèk maji sa? Nenpòt nèg ou te ka ye a, ou pa ka di ou pral wè nan yon lòt fanm. Jamè. Paske gason ap chache fanm ki ka fè ekonomi menm si l p ap travay. Se pa pran nèg fè nèg moute sou fiyèl mwen pou m gen 50 goud. Men avèk 50 goud mari m ban mwen an m fè ekonomi ansanm avèk li. Jodi a m ka manje aran, m manje aran. Demen si Dye vle m ka manje vyann nan, m manje vyann nan. Men kanta pou ekonomi an, fò ekonomi an fèt.